bon si se kèk lougawou, bagay sa, sa fè m kouri vin di w sa la. Non, pa, m te gen pou m te vin la jodi a. Enben, antouka, fò chache wè l kanmenm, paske mwen menm, m te pè, ou konprann, paske lè m wè moun ap mande pou w nan lari a, ou konnen zanmi m ou ye, m oblije kouri vin di w sa la pou pran prekosyon. Ebyen, dakò, m pral sòti deyò pou m al wè pou m al chache. E pa ban m li ye, ok? Enben, pa gen pwoblèm, cheri. Dakò, mèsi. Papi! Gade manman m mesye. Mwen menm wi papi. Lè sa pou w ye pitit mwen. Mwen anfòm. Ou konnen m ap mande pou ou lontan la, kòman ou fè wè mwen? Yon zanmi m ki di m konsa li wè yon moun k ap chèche m deyò a, m di kapab se papa m. Lè m mande l kòman li rele, li di m Konpasyon, epi m gentan wè se ou menm. Mwen m mande yon sitwayen pou ou la ki pa konnen w l ap joure m lougawou malfektè wi. E ki kote w rete la? Se zanmi m li ye papi. Devan lè w rete pitan wè. Depi lontan m nan wout la. Bon, mwen fè ti mesye. Alo, bonswa. Anfòm? Mwen anfòm. Bon, chita la, sa nou koze konsa la. Mwen pran yon ti van. Ou ka fè yon ti chita? Pale m de ou menm, sa k ap fèt? Mwen anfòm wi. Ou vrèman bèl cheri. Mèsi. Bon, poukisa w chita la? E ki moun w ap tann la konsa? Ou mete w chita la? Non, m sèlman vin pran yon ti van epi m ap gade TikTok. Ou konnen pafwa lè w p ap fè anyen lakay ou, ou oblije al chita sou yon ti plas, ou pran yon ti van pwoteksyon. Nan moman la, e kote mari w chita ou menm sèl? Ou pa pè, mari a pa pè li pa vole nan lari a menm? Oh, bon l konn kiyès li genyen nan men l. Sa ka rive ka konn kiyès men ou pa konnen lè yon moun wè yon bèl moun konsa nan lari a. Non, m gen bouch pou m di l. Enpòtan. M gen bouch pou m di l. Sa pa enpeche ke m sòti mwen sèl la, m sòti al chita al pran van, ok. Sa pa enpeche m rilaks paske mari m se yon moun ki cool. Konbyen fwa misye di w bèl deja? Oh oh! Plizyè fwa. Poukisa? E lè w soti ou pa gade nan miwa? Men wi, ok. Ou vrèman bèl ou jantiyès ou. Ok, mèsi. Ou ka jis avè w? Ok, mèsi. Ou trè janti. Mwen konsa m ye. Mwen renmen jantiyès mwen ye. E m gen bon jan. Se bon, ou vrèman bèl tou. M bèl. Mèsi. Bon, mèsi Jezi Letènèl. Ou genlè ap mache lontan. E pa de mache m mache la non. Bon, sa w gen papi? Sa e bon sèkèy li ye? Non, sa rele klozèt pou m met rad. Ah, ok, mazèt. Klozèt. Ah, kòman klozèt a letranje? Wi, met valiz. Ok, ba, pou sa wè. Kite l bay mwen la. Mèt kite l bay, pa fè sa. Sa k pou la papi? Sa, kisa sa ye mi la? Kabann mwen m dòmi wi. Kòman kabann nan, kòman l fè glise konsa? Petèt se dra. Chita wè mwen, chita wè mwen mi la. Petèt se dra ki glise. Waw, m chita m pa gen anyen. Monte. Oh, gade. Li rekon, non, pa bezwen, pa bezwen, pa bezwen. Non, papi. Ou, pa respon, pa moutre mwen nan bagay non. Pou vin lakay mwen, ou se ap M pa, m di w bagay sa, m pap chita, wi. Paske lè m lakay mwen, m pa piti a bagay sa. W ap chita sou chèz? Ou pa kite mwen la. Si w pa chita, ou kite mwen la. M ap ba w chèz. Ou gen chèz pou chèz mwen wè pito. Koulè bagay sa kounye a ou plen koulè banbay, li gen dyab ladann. Koulè sa. Kounye a mwen vle pou vin manje w. E mwen ki te fè w. E mwen ki te fè w, se pa ou ki te fè mwen non. Sa vle di la pa bon? Kounye a se konsa ou nan dyab. Kabann nan. Pran vye malèt. Pran vye malèt la pou mwen. Kounye a ou menm ou nan dyab la. Ah, papi, sa k pase w? M pa chita wè m di w ankò. E mwen menm m chita sou li m pa gen anyen. Sa se desizyon pa w. Frè m, nou pa moun ki konn yon bagay. Ok, aprè sa di m sa w regle menm. Menm w ap bèl wi. Mwen la papi. Ok, tout bagay anfòm pou ou. Wi, gras a Dye. E wè. Ak kiyès k ap viv la menm? Bon, m ap viv la pou kont mwen. Epi tou, m byen kontan dèske ou vini la jodi a, paske m te gen bagay pou m te di w, m pa t gen di w li nan telefòn. Ok, pita, ou konnen ou pa kache mwen anyen. Pa dekouraje. Kòman sa? Pou sa w di m nan. Ebyen, ou pa konn gade w nan miwa tou? M pa fè sa tou non, paske m pa renmen gade nan miwa. Lè m sòti m konnen m on bagay m ye, m toujou panse m nan tèt mwen. On bon bagay toujou rete yon bon bagay. Se sa l ye. Ou gen rezon. Ann kite konvèsasyon an. Mwen se yon nèg ki renmen vin dwat. Pa di m ke m se yon nèg ki prese e se yon nèg ki twò rapid nan sa m pral di a. Men mwen imajine w yon bèl moun tankou w. Pa etone non pou sa m va di a. Non, ou kòmanse etone paske m jis pa fin pran. Yon bèl moun tankou w nan moman la pou chita ou menm sèl. Pou m ta gen yon moun konsa ansanm avè m, nan jodi ki jou samdi konsa, m panse kwè se nan restoran m t ap mennen l al manje, al bwè ti krèm, bagay sa yo, al fè ti pwomnad, mennen l mache, fè ti balansin pou li. M pa panse ke w t ap pou mwen sèl. Eben nou konnen w pa kache m anyen, e sa k fè m enstwi nou depi nou tou piti. Nou pa gen manman e sa k fè m enstwi nou. Sa ou genyen pitan w pa kache papa w. Kòman mwen menm ak kiyès m ap viv? Mwen menm m ap viv nan kay la pou kont mwen. Men m gen yon mennaj. M pa fin di men paske m poko di w sa, m pa konn si w ap aksepte a 100 pou 100. Ou pa ka di m p ap aksepte a 100 pou 100, ou gentan gen mennaj. M ap pale men m poko mete w okouran de sa. Nou jis ap pale. Sa vle di l ap koze ak ou, l ap flannen w. Wi. Ok pitan w. Kounye a la kòm ou vini la jodi a, m pral rele l nan telefòn pou m ka prezante w li, pou w ka pale ansanm avè l. Sa vle di ke si l aksepte prensip yo, l ap rete, men si l pa aksepte yo, l ap tou voye l atè pitan w. Wi. Ok, pa gen pwoblèm pitan w. Se pou sa m genyen w la. Alo cheri bonswa kòman w ye la anfòm? Kòm m te gentan di w papa m gen pou l te vini la jodi a, m ta renmen ou vini la pou m ka fè ti bagay ansanm avè w. Li gentan vini la, malgre sa pandan l ap vini la li te bèl se yon zanmi m ki vin di m sa lakay la, m kouri m al chèche l deyò a. E m ap tann ou tou pa pran. Ou si yon jou ou ta vin la apa m ta vin la. Nou ka tou rekonèt ou epi tou se la mache prese pa nan lari e kwaze avè w, gen dwa kwaze avè w nan lari, gen dwa fè w wont, ou konnen jan granmoun sa sa yon enbesil. Kiyès ki enbesil la? La? Pou moun m ap pale. Kòman pou moun w ap pale w ap di m enbesil la? E pou sa w fin Non, se pa ou m di enbesil la, m pa t ap janm oze m di w enbesil. Ah, se pa avè m ou pale? Non. Ah, ok. Pafwa yo enbesil vre, mennaj yo enbesil vre. Wi, e pa ou menm ki enbesil. Ok, pitan, pa gen pwoblèm. Pa eskize m pou vin lakay mwen. Ok, pitan, ou mèt kontinye pale, pitan. Ou jete apèl la. Yo enbesil vre wi. Apèl la te tonbe cheri, apèl la te tonbe epi ok dakò m ap tann ou. Yon ti tan ankò, se pa m ap dòmi. Dakò. Jan m di w la a, nan moman sa la m panse ke se nan restoran nou ta prale, n ap bwè ti krèm, n ap dyaloge. M pa panse misye, si te gen yon mari, misye t ap lage w nan rèl konsa menm. Oh oh, mari m al travay. Mari m se yon bòs li ye, li kòmsi li gen anpil aktivite se vre. Mwen menm m pa si tèlman twò renmen fokis nan negòs e gason. M sèlman m fon ti soti deyò m al rilaks mwen men pa paske l pa fè sa yo pou mwen. Ou di misye ap travay men fò l pran ti tan tou non paske moman an rive fò l travay men m panse ke li ka pran ti tan jou sa la e ti tan e pou li. Wi m konn sa men ou konnen pandan se tan m pa ka enpeche l travay tou, m pa ka enpeche ke li fokis sou sa ke l deside fè a, ou konprann. Sa pa deranje m non plis tou lè m chita pou kont mwen. Mwen di konsa mwen kote m pa la m pa ta pral pase non. Paske gen anpil vanpi deyò a. Li ka souse san wi la. Kòman sa? Vanpi ou di. Yon bèl souri. Mèsi. Pa de kwa. Sa vle di, Mila se yon bagay m ap di w. Wi papi. Èske jennonm nan li menm se yon moun ki renmen pot pantalon sou mouda, li respekte prensip li? Non, li pa moun konsa. Moun de byen papi. Se kiyès? Antre! Chita papi. Oh, a papi, pa sa bay konsa. Chita. Ou konnen, m panse se yon zen donk konnen gen vòlè nan peyi a. Bonswa, granpè. Salut, citoyen. Kòman w ye, granpè? Bon, trè byen, wi, gras a Dye. Ok, m kontan sa. Ok, patwon. Kòman w ye, sè? Mwen byen. Anfòm? Mwen trè byen. Oh, sa e papi a? Wi, kòm m te di w li gen pou te vini la. Chita. Ok, ok. Se ti dezagreman sa w t ap pale m de li a. Eskize m wi. Ou pa pi afè nou ou menm ki t ap pale de dezagreman. Sitwayen silvouplè fon ti kanpe la tou. Fon ti kanpe la tou. Ou pa ka vin lakay pitit mwen pou kouri pran chèz pou chita sou kabann li san ke m poko ba w pèmisyon. O pou kò gen madanm. Se pa konsa bagay fèt ou menm w ap pale ansanm avèk li. W ap di l kanpe w pa vle li chita milè. Ok papi, yon erè. Kòman yon erè milè? Chita non papa, chita. Sitwayen ou ka chita sou chèz la men ou pa ka moute kabann. Ou ka chita la. Ok pa gen pwoblèm granpè. W ap kanpe? Wi m ap kanpe, m ka kanpe. Chita la non papa, chita. Chita. Wi sitwayen, ou se kijan w rele? Mwen se Zobrino. Ou se Zobrino? Wi. Ok, mwen se Ton Kachout Taekwondo. Oh, avèk plezi Ton Kachout. Ok sitwayen. Dakò. Ok, pa peze men an twò fò. Non, m pa peze men an. Ok. Sa vle di ke ti dam nan se pitit mwen li ye, m toujou bay levasyon manman m ak papa mwen te ban mwen. Ok. Depi gon moun k ap pale ansanm ak li, li dwe vin di m sa. Wi, se reyèl. Ok, pitan. Sa vle di ke ou sa w ye pou li? Mwen se mennaj li. Ou se mennaj li. Wi. Men ou konnen relasyon avè l? Non, nou pa konn anyen. Senpleman, n ap pale, m toujou vin wè l la. Ou pa bo l tou, non? Bon, sa li m poko fè l. Nou ka anbrase lòt, men nou poko. Wi, anbrase a nou kapab, nou kapab, men bo a m poko vle. Aprè sa, m konn pote ti flè pou li, bagay sa yo. Kisa sa vle di flè a ankò? Amou. An flè a sa vle di amou, sa se yon flè ki mou, li pote pou ou pou mete sou tab. Non papi. Ah ok. Lè moun menaj, menaj la ka deside fè yon kado yon ti flè. Ah li fè w kado yon flè pou mete nan kay ou, fè kay ou bèl. Ok pa gen pwoblèm. Mwen renmen sa ou pote flè pou li, li met sou tab a li. Ok. Ebyen pa gen pwoblèm pitan mwen. Sa vle di ke m ap ba w 3 kon, 3 ti. Depi w respekte yo, m pa gen pwoblèm pou ake mennaj la ou pou nou fè tout sa nou vle epi marye nou m fin avè nou. Ok. Premye atik la, se vwa lakè se lakè nan lakè dan lakè vou lakè lakè dou lakè laka lakè dan lakè. Oh papa tout bagay sa kòman lap fè kenbe yo. Nan men ton la wi. Ou konn deyò a pyèje wi timoun ki bon fò ki ka reponn yo. Papa men bagay sa twòp. Ok pa gen pwoblèm. Premye fwa m tande pawòl sa yo mwen. Pitit mwen sa m vle pou ou. Pitit mwen respekte moun fè lekòl li fè edikasyon l. Kote w wè l ye pa yon timoun ki gen 8 an li ye li pa gen anpil ane. M kwè ane sa w gen. M pral deplase la wi bon m pa konn si sa ap deranje w non si w ka ban m nimewo telefòn ou nou ka rete an kontak. Telefòn? Se yon bagay m pa fè non. Mwen telefòn sa, mwen gen menm liy telefòn a mari m. Se vre telefòn sa se yon bagay m ba moun menm. Menm liy telefòn sa ak mari w? Wi, menm liy. M ka retire l pou ou si w vle. Non. Sa pa regle. Pa gen pwoblèm, m panse ke w ap panse a bay yo. Ok, ok, a la pwochèn fwa. Ok. Dakò, mèsi. Love you chérie. Bye. Dakò, bye. M ap pale ti gason se vre, bon ti gason, byen kanpe. M renmen fason. Men elas, mwen si tèlman renmen mari m, mari m ap depanse pou mwen tout sa m bezwen. M pa panse m ap ka pèdi l pou pèsòn gason. Sa pa nan lide m kounye a non. Pèdi mari m pou gen nenpòt gason, non. Non, non. Ah, bon m ale. Poze. Konnen granmoun yo pa fasil konn lè timoun. Bon sa vle di kounye a depase de gwo siklòn m bliye bagay yo. M pa gen pwoblèm pou avè pitit ou. Respekte kondisyon, pantalon w sou anba kè w wè kòman m pot pantalon an pitan wè. Kò la ou toujou byen mare nan senti w pitan wè. Depi respekte moun konn kijan w ap trate li, pa bat li, pa ba w mal bourik, yon manman bourik pou w bay. Epi toujou gen lanmou pou li nan kay la, bay tout sa ke yo konnen yon fanm ka gen bezwen. Paske lè m te gen madanm, m te respekte sa k rele lizay, sa k rele reskonsablite. Pran reskonsablite w, epi pa fè sa ke pou pa dwe fè, epi madanm ak ou. Oh, pa gen pwoblèm. Se sèl sa ki pa wè. M dakò, men gen yon pawòl ou sot di la m pa konprann li non. Sa l ye pitan? Kòman l te di cheri? Ba la lakèl se la? Ok pitan, pa gen pwoblèm. Vwa lakè se lakè lan lakè dan lakè vou lakè lakè pou lakè laka lakè. Li vle di konsa ke si w rantre deyò kay yon granmoun ou dwe respekte sa k rele lakay yon granmoun ou pa dwe kouche madanm a w Yon pwovèb papa. Lakay granmoun nan. Sa yon pwovèb. E sa l vle di. Ey, koze anpil wi cheri. Ebyen ok pitan w pa gen pwoblèm sa vle di ke w konnen ou fèk vini te rele w ou te vini m poko pale a pitan w. M panse ke m fin pale ansanm ak ou. Silvouplè. M pa konnen si w ka fon ti sòti jis pou m pale ansanm avè pitit la. A kèlke moman ke m ap fè l envite w pou vin wè mwen avan ke m ale, paske m gen pou m ale. Ah, enben ok, pa gen pwoblèm, granpè. E, cheri, bon, kòm papa w pa vle m ret ankò, m ale. Non, talè pitan, talè, ou ka bay lanmen w ale. M poko ba w dwa pitan. Ba l lanmen, epi pa gen pwoblèm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. Dakò, mèsi cheri. Gen lè fò bo wi. Granpè prale wi. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. M pa bo l granpè. Ok, m ta wè sa. Pa gen pwoblèm non. Chita papa, chita. Ou konn sa m ap di w? Aprè jodi a pa janm fè m sa ankò. Pou jenn gason ap antre la vin bobo kouri mete l chita sou kabann nan. Tann papa w pale avè l se mwen ki gen lizaj lakay an wi. Enben sa ke n ap fè la m te rasin mwen li se yon bon ti gason m apresye li mwen konnen fòk m te move jan li. Dèfwa dèfwa lè w pa bay yon move jan ou gen dwa. Ou konnen pitan wè fò nou fè yo wont wi. Si m pa fè l wont la l ap engra twò mal. Lòt semèn nan sa fè kout pye l pral pran deyò. Men m apresye li sanble l gen kòb wi. Wi bon dèfwa lè w ap jere pi fò m ka fè yon bagay pou w pandan w nan kan.